Nou fè yon erè, papa. Sa l ye la, menm? Pa la, non, men. Bon, ou pa konnen ki lè fò nou fè menaj. Oh, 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 m gaspiye, gade plezi. Gade. Se sa k gen, monchè. M gon plan di. Di m non. M panse fè l yon sipriz. Men, kisa w panse, e nèg pa w la? Ou pa nèg pa w la? Oh, nou pa ka fè fèt menm, plezi menm, pou n pa ka rele Mitchell menm. Ah, men pito pale m de lòt nèg la m ap pale w. Ah, Mitchell, bon, ou konn Mitchell, ki nèg Mitchell ye? Paske mwen devan madanm an, fanm nan, m pa gen Mitchell, m pa gen Mitchell. Paske Mitchell la mèt la, ou konn se yon danje l ye. Nèg la gen machin, li gen sesi, li gen sela. Aprè sa, lè nèg la kòmanse ap vin zanmi w, bagay, yon lòt kadè, li gen menm mennaj ou, li vin konprann pita bagay. Mwen m pa nan Mitchell la, kòm se ou k mete Mitchell la, degaje w. Non, bon, sa m ap di konsa menm. Ah, sa m ap di konsa. Jan Mitchell te alèz avè w menm, Mitchell te alèz, ou te plis alèz a Mitchell pase m. La gen alèz tou? De tout fason, bòdè, m pa konn doulè w, m pa konn koze w, papa. E m pa konn doulè w, m pa konn koze w, bòs. Paske fò Mitchell la, mwen se sa k fè m rete nan selibatè, mèt la, m pa ka jere presyon. M pa ka jere presyon, m ret nan selibatè, papa. Te m rele Mitchell. Pa gen pwoblèm, kòm se ou ki gen Mitchell, w rele Mitchell, pa gen pwoblèm. Rele Mitchell. Alo? Yeah, alo, sa k gen la? Ah, Nicolas, ah, ok, pa gen pwoblèm. M ap vin sou ou, patnè. Ki kote w ye la? Nan ki lin ou ye la? M ap vin sou ou kounya, m ap vin sou ou. Ban m 2 segonn, m ap vin sou ou. Ah, bon, ok, frè m, pa gen pwoblèm. Yo, sa m pa fè bri, frè. Pa nan fè chen nan pye w, si w pa sou sa. Jamè. Si w te blo mon frè, w pa fè l de fwa. Renmen m nan e si w vle l pa yon devwa. M pa janm nan afè moun, toujou apa. Sa e tanperaman m. Pou lavi, pou lavi. M renmen tanperaman. Non, ou konnen, se anba yo, jodi a, nou te di la, mèt la, nan ti fèt la, nou pral manje kolad, bwè gato. Bon, antouka, bon, men Mitchell rive nou la, bon. Oh, bon, men Mitchell. Yo, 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 bòdè. Sa gen, kòman bagay yo ye? Oh. Misye toujou sou rans, nèg sa. M pa konprann ki jan misye, mesye, fò nou rilaks, fò nou antann nou. Monchè, Mitchell, jan m te di w bagay yo, mèt la, nan telefòn talè a, mèt la, madanm misye ap pete bòdè, nou pral fè lòbèy, nou pral gaspiye. Ah ben, ok, pa gen pwoblèm. Pou vant mwen, mèt la. E pou sa w rele m la, men? Wi, pou plezi, mèt la. Anben, ann ale, ann ale nan machin nan, ann ale pou n ale a. Non, pou n al lakay misye, ann ale, mèt la, ann ale. Bon, sa k te di w m t ap mennen moun lakay m, bòdè? Chè, bon, bon, pa. Antouka, kòm nou sipriz sou fè cheri a, ann ale avè m, m al dèyè sipriz la, men se pa lakay m ap mennen moun. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm. Kot n ap bay la, ti mesye? Monchè. Bon, nou prale, bon, ou pa fè fò n al fè. Bon, de tout fason la, se, nou pral tou al achte, mesye. Nou pral tou al achte, m al achte ti kado a pou cheri a la. Mwen pa t mache, w atann mwen. Bon, m rive la, m al achte yon bagay pou, ou konprann, m al achte bagay pou moun yo la. Ann ale. Eh, ban mwen bagay yo menm. Ou pa ka vin nan bagay yo lè w sere bagay kado pou madanm, bagay. Antouka, mesye, men pwodui yo, mesye. M sot achte kilòt pou madanm an. Bèl bagay! Men ni, bèl bagay, bèl bagay, mesye. Gen bagay, kado l ye, tonton. Sa nou wè? Kado l ye, tonton. M gen gou, apa. Kado l ye. Hein? Sa w gen, Mitchell? Kòman w ri? Bon, poukisa se sa ou achte? Madanm ou gen 3 tanga. Se youn nan koulè wouj yo li pa gen, pito se lòt achte monchè. Wè sa m di w la mèt la? M di w konsa bagay Mitchell zanmi an m pa ladann. Bon, kòman li fè konnen madanm an gen 3 tanga e se sèl wouj la li pa gen? Kòman li fè konnen? Nan gèt.